Bonjou, e n ap salye tout zanmi ki ap swiv nou la jodi an la. Jodi an, nou pral pale de sa k rele investment lan. Nou pral pale de investment, kòman ou kapab envesti kòb ou, ki kote pou envesti l, e kijan, kisa pou fè pou kapab envesti kòb ou. Gen anpil moun sou, ann di sou YouTube ke w ap jwenn ki ap esplike w egzakteman kòman, ebyen, market lan ye, kisa pou fè, kòman pou trade, tout sa yo, ki kote pou envesti kòb ou. Nou pral ba w egzakteman nan kote ke w kapab envesti kòb ou, ke ou p ap, nou pa di w p ap pèdi non, paske depi w nan envesti, sa vle di pèdi an kapab vini tou. Pèdi an ka vini, men nou pral di w egzakteman 2 a 3 konpayi la, ebyen, ou kapab, ann di, envesti kòb ou anndan, ebyen, kòb sa, ebyen, li mèt market la ta desann oubyen monte desann, ebyen, ou still pa nan way pou pèdi an. Jodi an la, si w ap swiv sou ekran, e w ap wè nèg ki an tèt de lis lan, se toujou Bitcoin. Bitcoin an tèt de lis, w ap poze tèt ou kesyon poukisa. Si anpil moun te konnen lè Bitcoin fèk parèt, ebyen, tout moun nèt t ap envesti nan Bitcoin, tout moun nèt, ebyen, t ap milyonè nan Bitcoin. Men, pa t gen okenn moun ki te prete atansyon ansanm avè l. Se sa k fè, kounye a la, ou still kapab envesti nan Bitcoin. Men, se pa menm jan lè l te fèk parèt lan pou valè konpayi an kounye a la. Se toujou yon kripto ki toujou, ann di, nan nivo l, malgre gen anpil k ap parèt. Si nou pral montre w lis sa la, sa vle di anndan lis sa la, se pa de ki genyen. Men aktyèlman la, sa nou kapab di w anpil moun ap envesti anndan l, se sa k rele Shiba. Shiba tou, èske Shiba li ti pri? Si w ap gade jodi an la, ebyen Shiba monte e jiska 10,74%, ebyen Shiba monte, e gen anpil moun, ebyen, k ap envesti anndan Shiba aktyèlman la, ebyen anpil moun ap envesti anndan Shiba. E si n te kapab konfye w ki kote pou kapab fè investment ou, ki kote pou ale. Robinhood se pi bon kote, paske Robinhood li ba w aksè avèk ni cryptocurrency, li ba w aksè tou avèk sa k rele stock market la. Tande byen sa n ap di w lan la. E Robinhood, li ba w aksè ansanm avèk ni crypto, ni stock market. Lè n ap pale konsa, w ap poze tèt ou kesyon. Si n ap pale de investment, ebyen, ki diferans ki genyen antre crypto e crypto monè an ansanm avèk sa k rele stock market lan? Stock market lan, se de bagay ki diferan. Stock market lan, prèske se yon kòb ke w wè, ebyen, crypto an, ebyen, prèske se yon kòb ke w pa wè. Poze tèt ou kesyon, poukisa nou di konsa ke se prèske se yon kòb ke w pa wè? Aktyèlman la, nan bill prezidan Etazini an pase an la, ebyen, yo foure sa k rele cryptocurrency a anndan. Yo foure cryptocurrency an anndan l, se sa k fè ou jwenn kounye a la, crypto fèk achte li menm, e crypto fèk achte, ann di, peye yon lajan ki vin lak yon chè anndan sa k rele pi gwo, ann di stadium ki ke plis moun plis pale de li an, ki se stadium kote Los Angeles li menm ap jwe, ki te rele Staples Center. Kounye a la, ebyen, crypto li menm, li envesti anndan la. Kounye a, non an, ebyen, se pral crypto. Si n ap swiv, gen anpil stadium yo kounye a la, kote mesye basket y ap jwe, ki gentan anpil tou football, tout sa, ebyen, mesye sa yo, y ap antre, y ap achte non. Si Miami, ebyen, nou, ki te rele American Airlines Arena, kounye a se STF Arena. Sa vle di, yo vin chanje l. Menm kote an tou, si Marlins Stadium, ki te rele Marlins Stadium, ebyen, kounye a la, li vin chanje tou avèk yon cryptocurrency, ebyen, konpayi. Sa vle di, pou moutre w egzakteman. Sa vle di, ou menm ki gen kòb, ki di konsa ke, bon, kòb sa, m ap kite l labank, ebyen, bank lan ban m di w, men kisa bank lan fè. Bank lan, lè w mete kòb lan, ebyen, bank lan envesti. Se sa k fè, lè w parèt, si w ta gen Cash App nan telefòn ou, si w ale nan Cash App lan, ebyen, Cash App ba w aksè ke w kapab envesti anndan l. Men, nou toujou voye li an risk lè ke w al envesti anndan Cash App, paske vrè market value an, ebyen, ou pa prèske, ann di, te kapab wè l pou navige, pou ap, pou do, fè yon big trading, tout sa anndan la. Se sa k fè, nou di w, e best way nou ka di w kote pou al envesti an, ebyen, se anndan Robinhood, gen Coinbase, nou gen pou nou pale w de Coinbase tou, e kote w ap jwenn cryptocurrency yo. Men, lè n ap pale de stock market lan, ebyen, stock market lan, li pa lòt kote ke ou kapab antre pou al, ann di, fè investment sa, se anndan Robinhood, ebyen, pou al fè l, paske la, li ba w aksè ni a cryptocurrency, e tou li ba w aksè ansanm avèk sa k rele stock market lan. Gen big stock, apre sa gen small stock. Small stock se pou moun, e di, ann di, m kapab voye l nan kategori sa, tankou mwen menm la, m di konsa ke bon, jodi an la, m prale nan, m pral tcheke 3 gwo kote m kapab envesti yo. Lò, nou gen pou nou montre w on seksyon kote n ap montre w sa nan telefòn, e anndan Robinhood lan, pou w al chèche. Premye bagay ke w pral chèche, w ap download, nou pral mete link lan nan deskripsyon an. E nou bon, depi w siyen avèk link sa, w ap genyen la, m kwè 15 dollars, free trade, w ap genyen anndan la. Nou pral mete l, n ap mete link lan nan deskripsyon an, ke w kapab, ann di, telechaje l, ou ka telechaje l nan telefòn ou, ebyen, ou kapab fè. Pa gen yon kesyon de ou Ayiti ke w pa ka envesti. Pa yon kesyon de ou an Frans ke w pa ka envesti. Pa yon kesyon de ou Kanada ke w pa ka envesti. Pou dabò, gen yon kesyon, anndan Robinhood, li ba w aksè ke w kapab tcheke nan state pa w la, kiyès e nan, èske gen crypto an, èske la oubyen investment pou an stock market lan, ki konpayi, ebyen, ou kapab envesti nan state kote w ye a tou. Gen state ki bay plis kòb lè w envesti, gen state ki bay mwens kòb lè w envesti. Sa vle di ou chèche egzakteman, konnen egzakteman kiyès kote pou envesti. Ok. Si n ap pale de Bitcoin, Bitcoin li menm, lè l parèt lan, ki te parèt avèk konbyen cents, ebyen kounye a la, ebyen si w ap swiv stock value an, ebyen li pa ti kòb ankò. Li pa ti kòb ankò. Stock value pou 29 dola, 29 dola pa vle di 28 dola, 28 billion dola, 28.8 million, 8 billion. Billion, sa vle di pa nan milyon y ap pale. E kounye a la, èske ou di si w ap gade minimum de kòb lan, èske ou ka al envesti nan Bitcoin? Yes, ou ka envesti nan Bitcoin. Ou ka envesti nan Bitcoin, ou ka envesti jiska menm 5 dola menm. Ou ka envesti jiska 5 dola menm nan Bitcoin. Ou di, m envesti 5 dola nan yon investment, kisa l reprezante? Li reprezante yon bagay, ok? Li mèt ta envesti 1 dola, li reprezante yon bagay. Tande byen sa n ap di w lan la. Li mèt ta envesti 1 dola. Imajine w, ou gen 30 000 dola nan bank, ou gen 40 000 dola nan bank. Pa bliye, lè w ap envesti, se riske w ap riske vi w. Nou p ap di w la ke w pral envesti demen se vi w ap milyonè. Men konsa tou, ou gen dwa leve demen maten w gade nan sistèm ou, lè w gade w wè yon milyon dola, ou di kote kòb sa soti. Non, kòb sa l travay, akoz ke ou te li travay, ebyen ou menm, se sa k fè ou ka vin devni, ebyen gen tout kòb sa. Ok? Pa vle di ou pa konn kote kòb sa soti, kòb lan la, li la. Pa bliye, si n ap pale de cryptocurrency, ann di tout etid k ap fèt nan mond lan, sa vle di n ka rive yon lè la, lajan sa n genyen n ap sèvi a, ti lajan papye sa, li ka elimine kounye a la. Se paske li pral yon kesyon de dijitalman, dijital lajan, ebyen, se konsa, ebyen, sistèm nan, li gen pou l pase. Pa bliye, nan tout sa ke n ap fè nan mond lan la nan 2021, 2022, nou an reta, paske gen anpil bagay ki ta dwe parèt deja, ebyen, akoz de kowonaviris lan, ebyen, yo pa parèt. Sa k fè jodi an la, nou pale w de Robinhood, nou gen pou nou pale w de plizyè lòt ankò. Sa k fè nou pale w de Robinhood, paske Robinhood ba w aksè a tou de kote sa yo li menm. Li ba w aksè avèk stock market, apre sa li ba w aksè avèk sa k rele cryptocurrency. Si nan stock market lan ke w pral envesti 1 dola, 2 dola, n ap di w jodi an la, n ap ba w 2 ou kapab envesti ladan l. N ap ba w 2 ke w kapab envesti ladan l. Ou kapab envesti nan Home Depot, ou kapab envesti nan PayPal. Ok, nou ba w 2 jodi an la. Home Depot, PayPal, ou kapab envesti ladan yo jodi an la, ou kapab envesti. Si nou prale nan cryptocurrency, ann nou ba w 3 jodi a nan ou kapab envesti nan, ann nou di, ou kapab envesti nan Tesla tou. E nou gen pou nou al fè yon gwo pale sou sa, sa k rele electrical car, kote ou kapab envesti nan konpayi sa yo, nan sa k rele pano solèy lan, ke w kapab envesti nan sa yo. Paske chonje, mond lan pral vire la. Mond lan pral vire, ebyen tout pifò machin ki pral kondi nan mond lan la, anpil peyi, ebyen se pral machin elektrik. Ebyen gen anpil konpayi la ke y ap jump ladan l, ebyen tout konpayi sa yo tou, yo tout ap antre nan stock market la. Sa vle di veye pou wè. Nou pral di w, gen konpayi solèy ki Kanada, best way ou kapab envesti nan konpayi solèy sa yo Kanada, ki ap fè pano solèy yo. Swiv ansanm avè nou sou chanèl lan, nou pral di w tout kote pou envesti, ki kote pou envesti, ki jan pou envesti. Pa bliye, ou bezwen yon mentor, ou bezwen yon moun ki ka ede w, ebyen pou ni trade, tout sa yo. Ok. Ou genyen, ou ka achte, ou ka achte Shiba anndan kripto. Ou ka achte Shiba anndan kripto, kripto, ou ka achte Shiba anndan kripto. Èske Shiba anndan Robinhood? Èske Shiba anndan Robinhood? N ap di w li kounye a la, èske Shiba anndan Robinhood? Ou dwe konnen sa, paske ou dwe konnen egzakteman, pou ka konnen egzakteman kiyès ou dwe download, ebyen, sou telefòn ou, ebyen, pou kapab jwenn egzakteman, ebyen, kripto ke w vle envesti a. Èske Shiba anndan l? Anndan Robinhood? Non, Shiba, li pa anndan Robinhood. Ann ale pou n wè. Shiba N. Shiba N. Non. Sa vle di, kote ke ou kapab envesti, ou kapab, nou gen pou n al mete link lan nan deskripsyon an, si w ta bezwen pou envesti nan Shiba. Li enpòtan ke ou achte, e bèl lè pou achte nan Shiba. E nou wè, sè jou isit Shiba ap monte anpil, anpil moun ap achte nan Shiba. Ok? Ou gen kripto, ou kapab telechaje nan telefòn ou tou, kote w ap jwenn, ou kapab achte cryptocurrency anndan la, m kwè se anndan l w ap jwenn Shiba, e tout sa, e ou kapab achte kripto tou. Ou kapab achte kripto. Se bèl lè, ebyen, pou ap envesti, paske valè kripto ap monte sè jou isit, akoz de big investment sa yo ke yo fè nan Los Angeles, kote ke kounye a la, Staples Center a, ebyen, li pral rele Crypto Center. Se sa m panse ke li pral rele la kounye a la. Oubyen si Crypto Arena, oubyen jan yo pral ba l, jan yo pral detèmine l lan, se big move, ebyen, kripto li menm, ebyen, li fè kounye a la. Sa vle di, èske se sèl nan Los Angeles, ebyen, kripto pral chita? Non. E nou sonje tou dènyèman la, Bitcoin te fè yon gwo seminè nan Miami, kote ki te reyini anpil moun. Se apre sa tou ke w ta pral vin jwenn anpil, anpil store ke w pase, ou pral jwenn ATM ki make Bitcoin ladan l, ou pral jwenn ki make Bitcoin, eskize nou, Bitcoin ki te fè gwo, gwo, gwo seminè sa. E kounye a la, lè w ap pale avèk yon ti blan, lè w ap pale avèk yon ti blan, ti blan pa gen de twa lòt bagay l ap pale ansanm avè w, l ap pale w de cryptocurrency, l ap pale de konbyen kòb li pral mete nan kripto pou papa l, konbyen li pral mete nan kripto pou manman l, e tout sa yo, se sa w tande, ebyen ke l ap pale, e sè jou isit lan la. Nou menm frè pa m ayisyen yo, li bon pou nou konnen egzakteman, mete 10 milyon dola nan bank, bank lan li menm kisa li fè ansanm avèk kòb lan? Ebyen li menm, li pran kòb ou an, li antre nan stock market, ebyen kounye a tou la, li antre nan sa k rele cryptocurrency an. Li antre nan cryptocurrency an. Ebyen tout sa. Veye kisa k ap parèt la. Kounye a, tout moun nèt, kisa y ap tann la? Y ap tann 5G. Pou 5G parèt nan market lan la. Se sa tout moun nèt ap tann. E lòt bagay ankò tou. E ti nèg sa, ou wè la, k ap parèt ansanm avèk sa k rele Tesla. Sa vle di, ou menm, si w ap envesti, ebyen, Tesla, ou kapab envesti nan Tesla, e gen anpil lòt bagay ankò, paske misye ap avanse nan yon pakèt bagay. Pa bliye, tout electrical car ki ap fèt kounye a la, electric machine yo, ebyen, mesye sa oblije t al chita pou yo pran training nan men misye, wi, paske se li menm ki premye parèt ansanm avè l. Sa vle di gen anpil anpil lòt bagay ankò, ebyen, e sa k rele electric machine nan, ebyen, ou mete tèt ou an plas, e si w ap fè 400 dola chak semèn, nan travay, nou di w sa, jere tèt ou avè 50 dola. Envesti yon 50 dola, lage yon 50 dola nan crypto, lage yon 50 dola nan stock market, yon kote. Ebyen, se konsa ou ka, ou pa menm al gade l menm. Konsa ou ka leve yon jou, ebyen, lè w gade, se pa 50 dola ke l ap rete. E si m ta di w konsa ke konbyen kòb ke m gentan retire anndan Dogecoin, ou t ap sezi. Ou t ap sezi, e ou gen pou, Dogecoin nan tou, ou gen pou envesti. Tankou jodi an la. Gade, Ethereum gen yon bon ti tan la ke l down. Li gen yon bon ti tan ke l down. Pandan l down nan, se pi bèl lè pou achte tou. Pa bliye, an nou di w sa deja tou. Lè l down, se pi bèl lè pou achte. E pi bèl lè pou achte lè l down, ebyen, se pi bèl lè. Men, konsa tou, ban m di w, se sa k fè nou bezwen pou download aplikasyon yo nan telefòn ou, pou ka tcheke egzakteman. Tankou nan stock market, w ap tcheke nan stock market. De 5 an a jodi an la, konbyen fwa konpayi sa down? Èske konpayi sa janm down? Si w wè konpayi sa pa janm down, ou mèt just mete kòb ou anndan l. Mete kòb ou anndan l. Nou gen pou n al moutre w tout konpayi ki pa janm down de 5 an. Soti de jodi an la jiska 5 an, ki pa janm down. Sa vle di konpayi sa yo anndan, nou pa pale de crypto non, n ap pale de stock market lan. N ap pale de stock market, nou pral moutre w egzakteman de konpayi ki pa janm down yo. Ki pa janm down. Ethereum, kounye a la, se bèl lè pou achte. Gade konbyen kòb li ye. Gade konbyen kòb li ye, wi. Li down 0 pwen konbyen, 80 konbyen pousan. Se bèl lè pou achte. Kounye a di konsa ke, oh, tout kòb sa m pral peye pou m al achte. Non, ou pa bezwen tout kòb sa pou al achte. Ou pral chwazi egzakteman konbyen kòb ou vle envesti an. Sa fè nou di w, ou bezwen download Robinhood, e nou gen pou n al mete link pou crypto a tou, paske nou gen pou n al mete Coinbase, tout sa yo, ebyen pou kapab egzakteman, ebyen konnen egzakteman ki kote pou al envesti, pou gen link sa yo kapab telechaje yo, ki bon pou ni iPhone, ni Android. La, ou envesti kòb ou. Tande byen sa nou di w. Nou pa bezwen, ou pa bezwen se an Ayiti ke w ye pou fè kòb ou an travay. E pou fè kòb ou an travay. Ki sa k ta di w konsa ke ou pa menm panse si yon nèg sa yo k ap fè kidnapping an Ayiti, si yo p ap envesti tou yo menm, avèk kòb ke y ap fè an, avèk kòb ke y ap fè, y ap pran nan men moun yo. Sa vle di, ok, la, ou wè kote, ebyen, Ethereum soti la, li soti la, li soti la, li soti la, li desann la. La, l ap fè yon ti kikin, li still down la pou jodi an la. Li still down pou jodi an la. Kounye a, ou menm, ou pral tcheke egzakteman konbyen tan, ebyen, li fè depi lè l down. Kounye a la, ou menm, ou pral bay. Ok, kijan? M gen yon debit card pou crypto. M gen yon debit card pou Bitcoin. M gen yon debit card pou Dogecoin. Kiyès ankò? M gen yon debit card pou Robinhood. M gen yon debit card pou Robinhood. Ok? E nan crypto, gen plizyè tip de crypto, e si ou pral achte nan crypto. Se konsa tou, si ou pral achte nan Bitcoin, ebyen gen plizyè, gen Bitcoin Cash, gen Bitcoin Family, tout sa yo, ebyen ou bezwen konnen yo, ebyen pou konnen egzakteman kijan ou pral spend kòb ou an, kijan ou pral envesti kòb la inside the crypto. Inside the crypto. Ou bezwen konnen. Nou pa nan Facebook, se de lajan ke n ap pale la. Dogecoin, mèsi Dogecoin, jodi an la, ann di nan lè sa, ki fè on bon monte, ki fè on bon monte, lè l monte la, li bon pou mwen. Li bon pou mwen paske m envesti anndan Dogecoin. Li bon pou mwen. Lè l monte, li bon pou mwen. Menm jan ansanm avèk Shiba. Lè Shiba monte, ebyen, li bon pou mwen. Paske m envesti anndan Shiba. Mezanmi, nou konnen gen plizyè nèg k ap esplike sou YouTube lan. Gen plizyè Ayisyen k ap esplike sou YouTube lan. Nou pa pral di w konsa ke men link nou pou al download, pou al pran son pou envesti. Konnen egzakteman kijan ke w ap envesti. Nou menm n ap di w egzakteman ki kote pou envesti kòb ou pou fè kòb. Nou pa di w konsa ke w pral milyonè nan yon jou. Konsa tou gen dwa milyonè nan yon segonn. Ou ka milyonè nan yon segonn. Nou gen yon website ke nou pral moute lòt semèn nan la, ki pral ba w egzakteman tout enfòmasyon de cryptocurrency nèt li pral ba ou l. An de premye ti Ayisyen n ap travay. Abòne avèk chanèl sa. One Millionaire Media. One Millionaire Media, abòne ansanm avè l. Nou bezwen wè w la. Nou bezwen wè w la pou n pale de lajan. Jodi a, demen, nou gen pou n al pale w de, nou gen pou n al pale w de Shiba. Nou gen pou n al pale w de Shiba pou konnen egzakteman tout sòti yo. Nou wè la, semèn pase la, Shiba pran anpil kou, ke l monte, l monte, l monte, l monte, li rive la. Li te falling down, kounye a l ap monte la. 11 pwen, 11 pwen konbyen pou, 80, 83 pousan, s on big deal. On big deal. E nan, a kilè ke n ye la? 2 zè. 2 zè nan aprè midi. Sa vle di, gen anpil bagay ki ka fèt toujou. Gen anpil bagay. Si w ta mande m kòman m envesti, m envesti nan ni stock market, ni stock market, ni cryptocurrency m envesti. Pou m envesti nan stock market lan, m oblije itilize, m oblije itilize Robinhood. Se sa ke m itilize. M itilize Robinhood, cash value m anpil kòb. M itilize Robinhood. Nou pral di w, nan jou yo la, nou envesti nan sa k rele pano solèy lan. Nou envesti nan Starbucks. Nou envesti nan Starbucks. Nou wè Starbucks ap monte jodi an la. Nou envesti nan XL, XL Flat. Nou vle al tcheke sa. Sa se pou stock market. Nou envesti nan XL Flat. Al tcheke sou sa yo. Nou envesti nan Zoom. Nou envesti nan 23andMe. Ann ale la. Nou envesti nan 23andMe. Nou envesti nan Tesla. Nou envesti nan Tesla. Kiyès ankò? Kiyès ankò? Nou envesti nan Metal Platform. Envesti nan sa yo, malgre yo ap pran anpil kou sè jou isit. O nivo de kripto, ebyen, nou envesti la anndan Dogecoin. E nou envesti anndan Ethereum, nou wè k ap pran anpil kou sè jou isit. Men, nou p ap dekouraje avè l. Nou p ap dekouraje ansanm avèk Ethereum, k ap pran anpil kou. Nou p ap dekouraje ansanm avè l. Ok? Si m al vire nan kripto, kripto, n ap di w egzakteman. Paske nou bezwen pou klè, e kòb ou an, li secure. Se pa yon kote ke nou di w konsa ke w pral envesti 3000 dola nan 3 mwa pou w retire kòb sa pou bagay. E se de bagay ki devan. E diferan. Nou konnen te gon pakèt konpayi ki parèt la, mete tan kòb, ebyen y ap mete tan kòb chak jou pou ou, ebyen ou pral, sa se pèdi lajan li ye. Pa itilize sistèm sa yo. Pa itilize sistèm sa yo. Ethereum ap pran anpil kou sè jou isit, men nou p ap dekouraje anndan l. Nou p ap dekouraje anndan l. Pa dekouraje anndan l. Pa dekouraje. Nou di w sa deja. Ou gen Ethereum, ou gen Shiba, lè w wè yo desann, pa dekouraje ansanm avè yo. Ann ale. Cardano. Cardano, envesti nan Cardano. envesti, m di w anndan Cardona. Si w ka lage 50 dola, ou ka lage 100 dola, envesti anndan Cardona. M di w sa deja, envesti anndan Cardona. E li fè yon bon ti tan la l monte, li pa janm desann. Li fè yon bon ti tan ke l moute, li pa janm desann. Envesti anndan l la, envesti. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. E si w renmen sa k ap fèt lan, ba nou thumbs up. E tou, e share chanèl sa avèk yon lòt zanmi. Abòne, nou anpil n ap pote pou ou. Esplike w kòman makèt lan ye, kijan l ye, ki news ki gen ladan l. Nou pral ouvri website sa pou ba w egzakteman tout news de cryptocurrency yo. Ebyen, nou pral fè tout sa ba ou pou konnen egzakteman ki kote pou al envesti, kisa pou fè, kòman pou trade, tout sa. Rete la sou chanèl sa, n ap pote anpil, anpil bagay pou ou. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Bye bye.